Etan ke pastè, ou pa ta sipoze ap vann fo cheve, sa se moun w ap mennen nan lanfè, paske fo cheve soti nan monn envizib. M di konsa, m di enben, sè m, ou se yon moun pou m pè wi. M ap ba w repons pou m di l. Men ki repons m ba li? M di sè m ou se yon moun pou m pè wi. Li di kòman? M di, petèt ni ou oubyen mari w, youn nan nou desann nan monn envizib deja. Non, pastè w pa gen dwa di m sa. M di, men wi, fò m di w sa. Paske m panse tout sa w di se sa w konnen e se sa w wè. Si w di m cheve, fo cheve soti nan monn envizib, m ta renmen konnen ki non faktori sa a genyen nan monn envizib la. Ki non l genyen? Si w te ladan l, ki jan de moun ou wè k ap fè yo? Si se pa ou ki desann ladan l nan monn envizib deja, se mari w ki desann ladan l. Alò m ta renmen yon ti eksplikasyon, ki kote monn envizib la ye? Ki bò faktori a sitiye nan monn envizib ki fè fo cheve a? M ta renmen konnen l. Li di m non! O pastè Makès, se yon bagay ou dwe konnen trè byen, paske ou dwe konnen cheve a soti nan monn envizib, ou dwe konnen l trè byen. M di men ki kote ou jwenn li? Si ou menm ou pa al nan monn envizib, ou poko janm ale, pa vre? Non, l poko janm ale. Mari w ale deja? Non. Ou gon fanmi w k ale deja? Non. Sispann di sa w pa konnen tande. Ou wè mwen menm, m toujou pale avèk fè. E lè m ap pale m di sa m konnen. E sesi m ap di sa ak tout pwotestan k ap tande m. M p ap janm fè yon store evanjelik. W a mande m poukisa? Ban m di nou poukisa ke m di mwen menm, etanke pastè Makès, m p ap janm fè yon store evanjelik. E m ap di l paske nou konnen mwen lè m ap pale, m pale san ipokrizi. E lè m ap di yon bagay, mwen di l jan l dwe ye a. Si m ta chwazi fè yon store evanjelik kounye a, store sa a tou fèmen. Paske pwotestan se pa moun ki sipòte moun ditou, ditou, ditou nan anyen, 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 anyen. Pwotestan pa sipòte moun nan anyen. Kounye a, m ta gen malè m fè yon store evanjelik, kisa m pral vann ladan l? Bib? Liv chan? Kòman, kòman m te ka di la? Chant d'espérance. M pral vann ladan l lwil sent. Oubyen ti liv, ti liv lekòl di dimanch y ap vann yo pou fè nou pi egare. Kisa m pral vann ladan l la? Non store evanjelik, kisa m pral vann ladan l la? Sak pou n al jene toutan. Pou n pa al travay. So, kisa nou vle m vann ladan l la? E kesyon m genyen, se ki pwotestan ki t ap sipòte m si m ta fè yon store? Pa egzanp, m ap gade lavi anpil atis evanjelik, yo fin depanse pou yo fè yon CD, dòmi nan stidyo. E menm moun sa yo, yo peye mizisyen pou fè yon CD. Yo vin chante nan yon legliz. Yo fin chante menm yon grenn CD nou pa pran nan men yo. Kounye a nou vle m fè yon store evanjelik? Nou t ap ri m. An verite nou t ap ri m. And lòt rezon ki fè m pa t ap janm fè yon store evanjelik. Paske pwotestan plis kwè nan kritik ke l kwè nan sipò. Olye pou yo sipòte w, yo pito kritike w. Si pwotestan ta wè m ta fè yon ti store la, m ta fè yon ti store evanjelik, yo ta pito kanpe pou yo di wi, misye fè bagay pou l vòlè moun. Yo ta pito di se kòb.